Bonjou, kòman nou ye? So, m ap salye tout staff. Ok. Tout staff Sandra, tout fanatik. Jodi a m vin pale avèk yon fanatik. Mwen ban m di w bagay, m se yon nèg ki pa janm nan tenten ak moun. Ok. So, depi yè w ap ekri m, w ap di m yon seri de bagay m pa ka konprann. W ap di, o mesye sa tou sou stil, mesye sa tou sesi, tou sesi, tou sela. Chak maten m leve, m tou sou stil, m tou sesi, m tou sela. Antoulèka, m ap di nou, m se nèg ki pa janm nan tenten ak moun. W ap wè m jounen Sandra, on nèg konsa m ye. You know, ok. Kòmandan pa janm jwe a moun. Dòt fason ou rele m, ou joure m pa vre? Mwen m pa nan joure moun. Mwen m pa nan joure moun. Yon sèl bagay m ap di w. Ou wè mwen ap atake a? Mwen ap anmède a, w ap pede ekri m toutan vire tounen an. Poutèt yon sèl bagay ke m pa t janm di w. Ebyen maten an m vin di w li. Si w vle konprann, w a konprann. Ok? M vrèman nève. M vrèman, vrèman nève. E pou sa w ekri m ou joure m nan, ou di m m pa t di w li, ebyen maten an m vin di w li. Bonjou ti cheri. Bonjou.